franchman, nan moman sa, m santi m pa kapab ankò paske bagay mwen tèt anba. Sa k pase menm? Manman m avèk yon sèl pawòl kounya, manman m, kòmsi manman m, se kòmsi li menm deraye. Manman m kanpe anfas mwen, anfas papa m nan kay la. Tout kote li pa vle m pou manman m gon dyaspora, se dyaspora ke l vle, dyaspora gen lajan, dyaspora, yon vye nèg lèd. Men kote manman w jwenn ak dyaspora sa menm? Tèt mwen ap fè m mal. Kote l jwenn ak dyaspora sa? Kounya manman m menm manje l pa vle fè nan kay lan. Talè, kote l jwenn avè l, pa konnen ki bò l tande oubyen se kòmsi li genlè konn, dyaspora genlè konn wè m de bagay m pa konn si sou lè l poste m sou Facebook epi dyaspora menm di l konsa ke li renmen pitit li, m pa konnen kote l jwenn avè l, but li jwenn avè l yon kote kanmenm, m pa kapab finalman. M pa tèlman mande l twòp detay paske mwen menm sa se yon bagay ke mwen pa asepte paske m pa vle sa mwen menm. Cheri, men ou wè sa, manman w genlè konn dyaspora sa depi trè lontan. Paske depi lontan l ap ban m bèk pou ou, pou dèske l pa vle. Kounya cheri, m pral lakay mwen pi rèd non, jan bagay sa prezante la. Paske li kanpe an kwa wi. Ebyen sa fè majorite paran e yo menm ki fè timoun yo ap fè de bagay yo koz timoun yo ap pran vye maladi nan men vye dyaspora, hein, wa imajine w. Malgre papa m pale, papa m bouke pale, manman m pa tande l pa wè se dyaspora. Aprè li vin avèk nèg la nan kay lan, mwen kòmsi m tande anpe moun ap pale. Oh, m tande anpe moun ap pale sou galeri an. Lè m parèt m panse se yon lòt moun, oh lè m gade m wè nèg lan chita, bagay sa yo, lè m parèt oh l ap prezante m, oh vin, oh poukisa m pa chita nèg la ap di oh vin bwè. M fè oh oh! Mesye, ou konnen, ou konnen se yon bagay grav wi vre manman w ki koz tou. Oh, li menm, li menm, paske li pa janm panse a konsekans yo aprè, li pa konn moun nan, li bezwen pran foure m anba moun nan. Poukisa? Poutèt dola, poutèt grenn dola, paske lòt bò a. Avan el te vin avèk lajan, wi l te wè lajan nan men li ban m, men sa m al lakay la mwen m pa di. Talè cheri, e papa w, sa papa w di nan bagay sa? Papa m pa vle, papa m pa vle, papa m kanpe an kwa. Non, m konnen papa w pa t ap janm dakò, men manman w, antouka manman w malad anpil. Manman m, kounya m tounen yon machandiz, manman m e vann l ap vann mwen. Se kòmsi se yon machandiz mwen ye, manman m ap vann mwen pou lajan. Men cheri ou menm, ki desizyon? Mwen menm m di manman m non. Manman m di o sa l vle fèt nan se li k pou fèt. Sa l vle fèt nan se li k pou fèt. Bon mwen menm konsèy m te ka ba ou se ke cheri bon. Sa m te ka di, si w te gen yon laj ki plis avanse, m te ka di just ann kite ka la oubyen ann pran desizyon, men ou ankò timoun ou pa ka deside san pou paran w. Antoulèka mwen sa vrèman di ou konnen si bon manman w pa reflechi li pa gad fim. Manman m pa reflechi ditou ditou. Jan dyaspora sa yo souvan dyaspora sa anpil nan yo. Lajan, lajan, lajan. Ou konnen vi pa rapò avèk kounya papa m pa gen travay. Bon pou ok ok. Ey kounya si papa m pa gen pa bay kòb nan kay la manman m pa fè manje non. Cheri eskize m si m di w sa tou poukisa manman w li menm yon jèn ti madanm ye poukisa l pa pran dyaspora li menm. An ou wè sa tou e mwen menm li bezwen foure anba nèg la. Kounya pou yon bagay pou yon bagay rive w pi mal li pral pran pi devan yon bagay grav rive w a dyaspora sa w pral tande l rele li pral rele anmwey si l te konnen si l pa t sesi e sa fè yo anpil nan yo yo pèdi pitit yo nan sans sa wi. Men mwen cheri. Li di m o wi e pa anyen w ap regle pou mwen kisa w ka fè pou mwen. Ou pap travay, ou pa ka ban mwen o e lè w gwòs mwen lè sa l ap fout mwen deyò. Pale manman pale. Dyaspora li menm, li te fèt pou dyaspora, li te fèt a tout lajan l, e pa sa k pou di dyaspora pa t pase ni pa t ki pi mal pase. Antouka sa m ap pran la, m pa ta swete w fè m wont devan manman m paske si tout fwa m ta tonbe, ou ta fè m wont devan manman m, kay sa m ap tou kite l paske lè l wè m fè, li fè m, m fè l pèdi opòtinite sa. M pa konnen paske m pa konn kòman sa ap pase. Nan ka sa, ou gentan wè manman w p ap asepte, bon kisa n pral fè san lòt paran, san konsantman paran. Mwen sa m ka di w, si w wè dyaspora ka ede w, ou gen volonte al jwenn li. Men cheri m pap kite w. Manje lajan mawozo a, manje lajan mawozo a. M pa ka al manje kòb li paske m renmen w, m pap kite w pou dyaspora mwen menm. Se ou k konnen, se mwen k konnen, men manman w pa konn tout sa yo cheri. Manje lajan mawozo a pou te ban mwen. Sa m ka di w sèlman. Men cheri, e konsekans yo lè m fin manje lajan l pote ba ou a? Epi ok cheri. Kisa n ap fè? Konsekans yo, lè misye bay, ou bay nèg la vag. Epi lè w kapab nou pran desizyon nou fè sa n ap fè a. Mwen m pa ka di w anyen non, m pa ka di w. Dayè manman w pral gentan gen pwoblèm avè w si l wè w pa dakò. Ou pa janm konnen kisa l ka, mwen menm i ka fè m mal nan lari, l ka koz mwen mouri, l ka koz mwen paske se dyaspora l vle. Mwen m pa kisa m ka di w nan sans sa. De tout fason cheri, panse sou sa m di w lan. Si oubyen pran pòz ou renmen a dyaspora a, kale tèt li oubyen fè l fè byen pou ou. Apre sa, pran desizyon w. Sèlman si w ap fè l fè yon byen pou ou, fè l fè l sou non w. Antoulèka, manman w e manman w m bay tò wi. De tout fason cheri, reflechi, panse sou tout bagay ok. Enben ok boo. Dakò cheri. Adje! Kounya, tout jounen se kanpe nan lari pou m ap pale avèk Fedri. Franchman, m pa konn kisa pou m fè. Depi m pran nan yon sèl grenn soulye. Oh mon Dieu. Cheri, kòman sa ye? Ou antann ou a misye alafen? Bon, w konnen, manman m te di m ke pou m te antann mwen. Finalman, m wè pa gen chwa, mwen oblije asepte paske m wè manman m tounen yon demon nan kay la. E sesi, pa rapò avèk lekòl mwen ki pa t peye, m pa gen kòb, manman m di m ke se mesye a ki ka bay kòb la. M te reziye m, m te pran kòb la nan men l. Men cheri, fò w di manman w tou, fò l admèt nenpòt sa ki rive w a mesye sa l responsab wi. Bagay afè ap jete, ap jete. M di l sa, m di l sa. Paske manman ap fòse m fè yon bagay kote ke kè m pa dezire. Bon, mwen m arive konprann ou paske mwen vrèman m pa ka itil ou nan yon seri de bagay. Ou blije admèt kèk bagay, men cheri sa k pase, kot kòb misye ba w al pa jere w? Li te ban mwen kòb lan, m di w sa wi, e te kòb pou lekòl. Men cheri, ou te konn deside nenpòt lè l jere w ap ban m pa m kote w Non, men ou konnen se te manmi m ki te fè m pran kòb lan, m pa t ka retire ladan l, m te sèlman bay manmi m li jan l te ban mwen l lan. Sa vle di misye annik pran kòb la bay manman w li? Wi, paske se manman m ki te di m pran kòb la paske se te pou lekòl. Cheri, mèt on bagay, m panse mèt on 200, 300 dola. Baby. Kounye a konbyen kòb misye te bay? Non, li te bay 8000 dola paske manman m. 4000 dola ameriken? Ayisyen. E pa 4000 dola. 4000 dola ayisyen w al pran nan misye. Epi e te kòb pou lekòl wi baby, e pa kòmsi kòb pou m sèvi non. 4000 dola ayisyen, sa ka peye lekòl ou? Epi manman m ki, non, manman m te gentan. Lekòl ou prèske nan nenpòt 18000 dola. Non, manman m te gentan bay nan kòb lan, se te sa sèlman manman m te rete pou l te bay. Piga misye jere kraze l bezwen vin kraze l vire do l ale non. Bon de tout fason tou di manman w nenpòt sa k pase sou kont li paske. Bon li te vin mande m pou m sòti, m di l non m pa nan bagay sa, m pa nan sòti. Kòman sòti a granm maten sa? Li vin mande m pou m sòti, m pa ale. Ki bagay sa? Pa kouri al lage kò bay misye non. Manman ap ban m presyon, manman e presyon l ap ban mwen. M di manmi, sa w di m nan m tande w, men jan m wè bagay lan ye la, m wè se kòmkwa ou chanje vizaj, ou pa menm moun nan ankò. Dakò cheri, de tout fason mwen m te pase la pou m te konn kòman sa ye. Ok baby. Ok m ap tounen. Ok m ap tann ou tou. Pwochèn fwa m ap jere w tande. Dakò cheri. Ou konnen m ap jere w. Ok baby. Ebyen m ale. Pa rete non, antre lakay ou. Ebyen ok boo, m ap rantre. Dakò cheri. De tout fason, salye manman w mwen. Tande a Ok m ap fè sa. Dakò cheri. Bye papi. Bye bebe. M pa ka konprann sa k ap pase la menm. M ap bay kòb, m ap achte kado, epi sepandan, m pa janm ka jwenn kontwòl fanm. Pa pa rete byen boude, epi demwazèl la parèt li pa menm ka chita pale ansanm avèk moun menm. M pa konprann bagay sa menm. Si ke w ta wè manman an se lajan m li ta konn manje pou granmesi, bagay la p ap dous pou li menm non. Non monchè. M ap gade pou m wè. M ap gade m wè pandan semèn nan. Lè m pral lòt bò a kounya, m wè sa m ap fè wi. Fò m tou mache avè zam mwen sou mwen. Depi lè l wè zam nan pou l wè se yon nèg ke m pa play. Ou konprann? Pou l wè m se yon nèg ki pa play. Paske moun yo toujou konsa, yo toujou pran dyaspora pou betiz, manje lajan. Mesi, m sezi wi. Lè m rive, papa pa ban m bon dan. Bon, m vrèman etone si m te konn papa te la, se konsa yo t ap resevwa m, m t ap ret lakay mwen menm. Yeah, m t ap ret lakay mwen. M pa konprann sa k ap pase konsa. M ap swiv pou mwen. Pandan semèn sa, depi m al lakay li a, m tou met zam mwen bò dèyè m. Depi lè l wè m parèt, Depi l wè manch la sèlman, l ap sou men l. M te gentan damou manmzèl menn. E m sispèk manzè te renmen m tou menn. De tout fason m konn wè l a yon ti zanmi l, m pral pase mande pou li menn. M pa konnen menn, paske m pa ka ap ekri l, m rele l, m pa ka jwenn li menn, m pa konn sa k pase menn. Gen dwa e granmoun ki sezi telefòn li nan men l. M pral pase kout la. Bonswa demwazèl, kòman ou ye? Bonswa. Kòman ou ye? Eskize m wi, yon enfòmasyon m t ap mande w. Byen ke m konn wè w ap vini deja, m pa konn sa w byen wi. Ou pa konèt yon demwazèl yo rele Ciara non? M panse w konn wè l, paske m konn wè w avè l. Wi, e zanmi m ye. Ou ka eksplike m kote l rete silvouplè? Kay la pa lwen la non, li tou pre a la. Ou ka, kòman ou ka ede m al lakay li? Kounye a la, e pou m al mande l? Wi. Bonsoir. m ap antre, m ap fè chaje bouch la pou ou. Antre deyò. Men sa k pase menm, ti jan byen. M pa di anyen non, m oke wi. M panse ke m oke. Kote manmi? Manmi pa la non, manmi sòti. M panse papa Sam te di m fè ti sòti. E pou sa m vin la deja, li lè. Oh non, m pap ka sòti non paske m nan egzamen, m gen anpil leson pou m etidye, m pap ka sòti, dezole. Oh, konsa menm? Wi, e anplis papa m pa t okouran, m pap ka sòti. Bon, men m panse m te konn sa depi fwa pase. Wi, ou te di m, ou te di m sa, men aprè, m nan egzamen, e si papa m ta vin la, l ta konnen ke mwen sòti pandan ke m nan egzamen, mwen pa etidye, papa m ap gen gwo pwoblèm ansanm avèk mwen, m pap ka sòti. Papa pral fè yon pakèt tan deyò. Papa pap menm gentan vini, M pap kapab paske etidye m ap etidye, m pap ka sòti, m ap prepare egzamen. M pa konprann bagay sa menm. Bon, sa w pa konprann nan la? Si m te gen randevou ansanm avè w, depi lè m te di w sa. Wi, nou te gen randevou, men m pa t reflechi pou m te di w ke mwen pa prè paske m nan egzamen. M nan egzamen, ou konprann? Ou di manman w pa la, pa vre? Kwa? Ou di manman w pa la? Non, manman m pa la. Non, manmi sòti, manman m pa la. Men kòman w pale di ansanm avè m la? M pa pale di avè w. M sèlman di w sa ki lesansyèl lan. Ok, ou pa kapab pou jodi a, pa vre? Non, m pa ka sòti paske m ap prepare egzamen. Ok, pou kilè ou kapab? Lè egzamen fini. Kilè l ap fini? Ah, l ap pran anpil tan wi. M pa konnen kilè egzamen ap fini. Men, se pa 3 jou ankò, anpil tan wi. Non, egzamen pa m nan pa 3 jou. Ebyen ok, dakò. M pa rete non paske m gen bagay m a regle. Ok? Ok. Li manje kò m pou l kare la. E vre m te avè w vre, m pral feti avè w.